Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre senkyèm dimanch de Karèm. Tan Karèm nan prèske fini, e petèt nou santi nou pa byen itilize sezon an jan nou ta dwe itilize l. Kèlkeswa santiman nou sou tou sa, Legliz la swete ak tout fòs li ke avan Pak rive pou nou konsantre atansyon nou sou sakreman yo rele batèm nan. Konsil Vatikan ii ap anseye nou de sa, ki di nou ke sezon Karèm lan fè n sonje batèm oswa prepare nou pou li, jan nou li sa nan Konstitisyon sou litiji a nimewo 109. Moun ki nan etap final nan inisyasyon rit kretyen yo, se sa nou rele katekimena pou nou prepare granmoun yo, sila yo ki adilt pou resevwa sakreman yo, ebyen nou pral klotire ansèyman sa a nan sezon Karèm nan, lè yo pral resevwa batèm ansanm ak konfimasyon ak premye kominyon pandan veye Pak la, nou konn rele veye Pak la tou samdi dlo beni. Konsa, frè m ak sè mwen yo, tan sa a, tan Karèm nan, prepare nou pou sakreman batèm nan. Litiji jodi a konprann istwa Laza a nan levanjil dimanch sa a kòm yon senbòl pou batèm nan. Laza te mouri, men nan twou wòch ki te sèvi l kavo a, li te tande pwisans mo Jezi te pwononse a, kote l te pwononse non l, li di, Laza, soti deyò! Laza te reponn epi mache soti nan kavo a, ak tout men l ak pye l ki te lye, ki te mare, ebyen bann twal yo te sou li. Jezi te di Mat konsa, Mwen se rezireksyon ak lavi. Nenpòt moun ki kwè nan mwen, menm si l mouri, ap jwenn lavi, epi nenpòt moun k ap viv e ki kwè nan mwen p ap janm mouri. Frè m ak sè mwen yo, kilès moun ki ka fè yon gwo deklarasyon konsa? Tout moun ki gen lavi e ki kwè nan mwen p ap janm mouri. Moun sa a ta dwe swa yon moun ki inik epi espesyal tou. Yon sòt de moun ke monn sa a poko janm konnen. Oswa li ta dwe yon moun ki pèdi tèt li, yon dilizyon, yon moun ki nan dilizyon, k ape fè ilizyon. Frè m ak sè mwen yo, tou sa nou kapab di, nou konnen Jezi li menm, li pa yon moun ki pèdi tèt li. Li se yon moun ki totalman ranpli avèk Lespri Sen e li se yon moun, nou kapab di, ki an kontak ak reyalite a. Plis pase sa, li se yon moun ki gen bon konprann ak pouvwa espesyal. Li pa t senpleman kesyone Mat sou lafwa li, Èske ou kwè sa? Men, li fè pi plis toujou, li montre li te men li montre li te genyen pouvwa sou lanmò. Ki lòt moun ki ka gen pouvwa fè mò leve sot nan tonbo yo? Granmèt la mande nou jodi a, menm jan li te mande Mat, Èske w kwè ke tout moun ki gen lavi e ki kwè nan mwen p ap janm mouri? Wi, frè m ak sè mwen yo, ki pi bèl konfò, ki pi bèl rekonfò nou ka jwenn pase sa? Lè nou pèdi yon moun ki te renmen nou, yon moun ki te chè pou nou, epi ki mouri. Ebyen, nou dwe garanti ke Bondye Jezi li menm ban nou an, li fè nou konnen lè moun sa te mouri avèk lagras Bondye, moun sa pa mouri, men l ap viv. An brèf, frè m ak sè mwen yo, evanjil jodi a montre ke Jezi te antan li te alafwa òm e Dye. Ebyen, antanke moun, li t ap kriye pou Laza ki te zanmi l. Men kòm Bondye, li te fè Laza, li te resisite Laza, li te fè l leve byen vivan soti nan lanmò. An nou menm, frè m ak sè mwen yo, kwè nan pouvwa Jezi ki vin sove nou, ki vin delivre nou. Ebyen, depi nou kwè nan li, menm si nou mouri, n ap viv. Se pou Bondye. beni nou.